jan w konn di l la nan chante a, nou ka pèdi peyi a. E nou sou wout pou n pèdi peyi a pa rapò avèk tout deriv k ap rive la jounen jodi a la. Men se te previzib pa rapò avèk nou menm tout prediksyon ke nou te fè. E nou menm nou toujou pran devan, nou toujou pran devan pa rapò avèk tout sa k ap fèt. Nou menm nan Maten Deba, nou toujou di men sa k ka fèt e raple 2 jou e 2 semèn nan moman kote ou menm Louko Dezi ou te lakay ou, e aprè atak yo te fè sou ou yo. Men nou te di ke pral gen des arestations en cascade, nou te di ke mesye 509 yo pral sòti nan lari, e de fèt kisa k rive? Tout moun konstate sa k ap fèt la jounen jodi a la. Tribinal Pèp Ayiti a. Like li. Abòne. Alo, Louko? Alò, mesye 509 yo detèmine. Selon les informations bien, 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 bien coordonnées, selon les informations de bonne source ke m ap pale avè w la la a, mesye Fantom 509 yo, ki gen ladan l divès polisye aktif, divès polisye aktif, j'ai bien dit, divès polisye aktif de tout pwomosyon konfondi, de tout pwomosyon konfondi anndan Fantom 509 la, yo detèmine pou ke yo fè yon lòt bagay anndan peyi a. Pa rapò avèk sa k ap pase jounen jodi a la. Selon enfòmasyon de bonne source, mesye yo detèmine e nan jou k ap vin la a, selon sa yo di antre yo, si pa genyen desizyon ki pran pou kapab fè sa yo menm yo ta swete k fèt, menm lè e dans la mêlée, se pa sa anpil obsèvatè, anpil moun avize pa ta renmen se sa k pou ta rive, men selon enfòmasyon de bonne source, mesye yo ap pare yo la pou fè des attaques ciblées sou des ministres du gouvernement, sou juge de paix, sou commissaire du gouvernement, sou ministre anndan gouvènman an, e menm atake, e menm rive atake kòtèj prezidan an. Ah bon? Sa w di m nan? Donk, mesye pare, yo pare pou yo ta menm atake kòtèj prezidan. Yo di ke yo menm, yo se moun ki deja mouri yo ye, selon enfòmasyon de bonne source ke m ap pale avè w la, jounen jodi a la, selon e sa m ap di w la la, gen de enfòmasyon ki sòti atravè rezo sosyo, se verite, se pa fo moun yo ye, se de polisye ki anndan Fantom 509 la. E ke moun ki polisye nan menm pwomosyon avèk yo tou, ki idantifye vwa polisye sa yo. Jounen jodi a la, yo fè konnen ke yo menm, pa rapò avèk sa k fèt la, si yo pa aji konsa, y ap rive sou yo tou, e pa rapò a sa tou, yo menm, yo pral aji an konsekans, y ap lage prizon an. Lè yo di y ap lage prizon, se pa sèl nan Penitansye Nasyonal. Yo antann atake, an nou di, prizon Kwadèboukè a. Kwadèboukè, ok. Kwadèboukè. E jodi a la, n ap pale avè w la la, sa k fè yo pa rive atake prizon Kafou a, se paske gen yon negosyasyon ki fèt, ok? Gen yon negosyasyon ki fèt anba sal, ki fè ke mesye yo pa atake prizon Kafou a. Wi, maten an, maten an, yo te Kafou maten an. Maten an, yo te an ebilisyon, yo te frape, yo te frape fò, yo frape fò, yo sezi kle machin nan men moun, ok, e yo antann ale jouskobou Louko Dezi jan w di a la. E sa y ap di a la, èske n ka pran l kòm presyon? Men lesansyèl, m panse ke jounen jodi a la, les autorités du pays, yo dwe pran sa o serye e yo dwe konprann ke jounen jodi a la, dirije yon peyi se pa dirije yon chanm kay. Dirije yon peyi, se prevwa. Diriger c'est prévoir. Donk, a ce niveau, fòk yo mete yo nan dimansyon homme d'État pou yo jere kesyon an. Paske kisa ki rive jounen jodi a la? Èske ou kapab kite peyi a konsa? Èske ou kapab kite de bandi ap bay pwoblèm e de moun ki di yo se polisye avèk inifòm sou yo e yo menm yo di w ke yo prale jiskobou nan tout sa y ap fè a e ke sosyete a li menm pa aksepte l e de fèt, pèsonn pa ka aksepte dezòd. Pèsonn pa kab kanpe pou aplodi dezòd. Men, gon fason pou sa fèt. Mentnan, se a otorite yo, selon mwen menm, tout enfòmasyon ke m genyen, m kòdone ansanm, mwen eseye ranmase enfòmasyon yo, paske mwen menm depi m gen enfòmasyon m ap lage l. E sa gen anpil moun ki di ke, e kiyès nèg sa ye, paske li gen tout enfòmasyon. Wi, mwen menm depi m gen enfòmasyon m ap lage l. E enfòmasyon m ba w la Louko, se ke se levanjil. Mesye yo antann ale jiskobou, yo di yo se mò deja, se sa ke yo rele yon fantom 59. Yo prale jiskobou, y ap fè des attaques ciblées, yo te atake lokal ministè, jounen jodi a la yo di yo pral atake des attaques, yo pral fè des attaques physiques sou des pèsonaj anndan gouvèneman an, au niveau de la justice, puisque se lajistis ki, se lapolis ki arete pou lajistis, donk à ce niveau, y ap veye nan moman n ap pale avè w la, kilè yo pral prezante polisye a devan pakè, pou prezante polisye a devan pakè, e ke yo pral pran l nan men polisye, ok, ki pral mennen polisye Alexandre Pascal devan pakè, pral devan jij, devan jij natirèl li, pou al reponn kesyon. Kidonk, òd la vini de pakè, selon enfòmasyon nou genyen, men polisye 509 yo, y ap pare yo nan moman n ap pale avè w la la, pou y al pran polisye Pascal Alexandre nan Penitansye Nasyonal. Dakò. Mèsi anpil, Esaü. Donk, e lòt enfòmasyon, Louko Désir, e la manifestation annoncée par l'opposition politique li très mal vue par certains observateurs du pays e nan menm nivo opozisyon an tou, gen yon franj anndan opozisyon politik la ki pa danse kole avèk manifestasyon, ki pa pote kole avèk manifestasyon ke mesye opozisyon yo anonse a pa rapò avèk epidemi e kowonaviris la li menm, nou konnen k ap pran teren nan peyi a. Kidonk, genyen enfòmasyon ki vin jwenn mwen ki ta menm di ke Moïse Jean Charles, le leader de Pitit Desalin, li pa, ok, li pa danse kole avèk pozisyon sa ki anonse sou baz ke manifestasyon disi lendi k ap vini la nan kad komemorasyon bikolò ayisyen an, le drapeau bleu et rouge. Dakò, mèsi anpil Esaü, pran retablisman, mèsi anpil. Dakò, ok, bon, ok. Men sa nou t ap pale yè nan emisyon Maten Deba. E w ap remake ke nou se premye emisyon ki t abòde kesyon arestasyon Alexandre Jean Pascal. Nou te di ke kisa k pa di nan kad arestasyon sa a. E toutswit aprè emisyon yè la, Fantom 509 soti pran lari a. E n te di nan emisyon Maten Deba depi madi jiska yè, si gouvènman an panse ke li ap sèlman trete de mesye 509 yo de teworis, e ke mesye 509 yo pral rantre o bèkay, enben se byen konte mal kalkile. Donk, Fantom 509 pral goumen e fòk yo pare pou batay sa a. E nou te di an konklizyon, kout zam fèk kare tire nan peyi a e moun fèk kare mouri pa bal pratikman nan peyi a. E sa n te di. E de fèt depi yè, aprè larestasyon donk de Jean Pascal Alexandre, enben ou tande deklarasyon Yanick. E jodi a tou sa k vin pase? SPNH la avèk Fantom 509 fon sèl. Byen ke. Ok. Byen ke, mwen menm, nan tèt pa m, se te toujou menm son sèl kò li te toujou ye. E di jodi a la pa gen, pa gen, enben, jodi a la, jisteman, ou gen rezon. E ke SPNH la, avèk Fantom 509, son sèl bagay la. An nou tande, donk, Yanick e Joseph, donk, de SPNH, epi egalman de Fantom 509. Mwen menm mwen wè nou ap pale de mach, mwen menm on sèl bagay mwen wè la pou le moman la. Nou bay nou bay minis jistis la on iltimatòm de 6 heures de tan, 6 heures de tan li pa lage Pascal nap virel janl vle a. Janl vle a nap virel paske Pascal yo pa gen chèf dakizasyon pou li pandan 48 heures de tan sa vle di yap chèche yon bagay pou yo mete pou yo mete sou li donk nou menm s'il le faut pou penitansye kraze plat pou tout bandi deyò si se sa yo vle kòm mwen konnen ke penitansye kraze plat la nan avantaj yo. Ok li nan avantaj yo paske se sa yo bezwen menm yo yo pa wè kòman yo ka lage penitansye konnya yo bezwen se lapolis ki pou lagel pou yo anben si pou nou antre anndan penitansye pou nou al pran Pascal nou pral pranl nou menm ou konprann mwen menm pou mwen menm la son iltimatòm pou nou bay misye de 6 heures de tan li pa lage li pa lage Pascal nan prizon an ebyen nou se dlo a nap pran fòm vaz la se sak pou fèt. Antouka, yè nou t abòde kesyon. Sa se la position de du SPNH, également de Fantom 509. E nèg yo p ap fè bak. Ok? Pa bliye m te di nou ke Fantom 509, nan pozisyon ke yo ye la nan moman la, les policiers de Fantom 509 également de SPNH, nan pozisyon yo ye la, yo ka jwenn de gwo alye avèk yo. E sa fè mwen di nou ke m vin enkyè. Madam, mesye, nenpòt ki bagay ka pase la avèk kesyon Fantom 509 la. Dayè, ou wè ke Esaïe konfime li y a de cela quelques minutes à cette émission. Pa bliye ke Esaïe se yon ansyen polisye. Ok, donk Esaïe pratikman nan mitan yo. Ok, li konfime ke nèg yo di w ke yo pare pou yo atake menm kòtèj prezidan Jovenel Moïse. Yo pare pou yo atake minis, sekretè deta, les membres de ce gouvernement. Sa di ke nèg yo p ap jwe. E yo ka jwenn de gwo alye. Poukisa m di ke si gon movèz jesyon de kowonaviris lan, e de fèt, la Repiblik Dominikèn gentan anonse ke les autorités haïtiennes ap mal jere kowonaviris lan. Gade sa k pase la jodi a. Frantz Duval de Nouvelliste, m pa wè si w li dènye tweet li a. Leta pa konn pa konn 11 mò sa non. 11 desè sa leta pa konnen non. Le tweet de 11 Duval, le tweet de Frantz Duval donc du journal Le Nouvelliste. Ok, kote ke li di w ke gen 11 moun ki mouri nan lopital Sen Lik. Sen Lik. Moun yo annik vini yo sot tonbe bip. Yo gon karans doksijèn. Leta pa konnen 11 kadav sa, 11 desè sa non. Se moun yo ki mache ki gen kowonaviris epi k al mouri nan lopital la wi. Sa vle di ke lè Dominikani di w ke Ayiti ap fè yon movèz jesyon di kowonaviris e ke yo menm yo enkyè, yo mande pou kominote entènasyonal la entèveni pou pa kite Ayiti donk ke rete yon menas se pou Karayib la. Ou konn sa vle di sa? Sa vle di kisa? Depi nou mal jere kowona a, dayè se nou wè sa k ap fèt la, se nan kouri nou ye. Paske pa bliye madanm mesye pou jan bagay la ap vin la, konpòteman ayisyen. Paske m ap gade jiskaprezan nan videyo, atè a nan lari a, moun yo pil sou pil, yo pa mete mask. E m p ap ba nou manti nan jou k ap vin la, moun pral sot tonbe tankou se lapli, tankou se poul. Ou pral konte anpil kadav nan peyi a. Kòm mwen di n, kòm pèp ayisyen se yon pèp ki gen Bondye, ki gen men Bondye sou li, kòm nou bay resèt isi a, gen medikaman fèy, gen doktè fèy, sa ka petèt ede. Men la ankò, ki moun, gen de Ayisyen, menm si w pale avèk yo, sa pa di yo anyen. A, e tenten nèg ap pale la, depandaman de ki bò l ye nan peyi a, nan ki seksyon kominal ke l ye, depandaman nan ki pwovens ke l ye, èske li tande Maten Deba? Èske enfòmasyon rive sou li? Donk, ou pral gen yon pakèt kadav la. Enben, pa bliye ke madanm, mesye, depi ke bagay la vin parèt klè ke li depase otorite ayisyèn yo, li depase Ayiti. N ap pale de 400 000 moun wi. Se sa previzyon leta wi. La prévision de la commission scientifique madam mesye, se yon previzyon de 400 000 mò li ye wi. 400 000 mò se yon pakèt moun wi li ye madam mesye. Mentnan si w rive nan yon sitiyasyon ou ta menm depase kantite sa a, sa k pral pase la a? Loni pral deklare ke ou pa ka itil tèt ou anyen, ou se yon menas pou rejyon an. Donk yo oblije mete w sou okipasyon. Vin jwenn kounye a, politikman. Ou enstab. Peyi a pa stab. Atansyon, frè m. Ok? Tande byen, tande byen, madanm, mesye. Okipasyon, okipasyon, lè i fèt, gon pil moun i bon pou yo. Oh. Attention. Maten. Gon Domika, tande, koute, non, tande. Dominikani, sa l te toujou swete. Li toujou swete ke li okipe Ayiti. Madanm, mesye, tous les chemins mènent à Rome. Mentnan, si yo wè ke ou pa ka jere pandemi an nan peyi w, se moun k ap mouri chak jou. Yo pa ka, ou pa ka kenbe ankò. Ok? Kounye a, yo pral oblije pran w an men. Paske jodi a, ou se yon menas pou la rejyon. Vin jwenn kounye a pou lakay ou. Politikman, ou pa stab. 509, Fantom 509, batay yo derape la a. Ou konn konbe kadav ke l pral pote? Ok? Donk mete sou pwoblèm politik yo. Men kounye a opozisyon li menm l anonse yon manifestasyon pou le 18 me. Mezanmi, nou konn sa sa vle di manifestasyon nan peyi Dayiti? E jodi a ou wè nan ki goumen nou menm nan emisyon Maten Deba nou ye avèk moun yo pou n di moun yo mete mas, mete mas, mete mas, mete mas. Pou ta gon manifestasyon jodi a, pou tout moun ta deside pran lari nan moman kowona sa a, ebyen m p ap ba nou manti, tout moun pral enfekte. Ou vin jwenn kounya la a, ou fin jwenn kounya la a, donk Fantom 509 k ap atake kòtèj prezidan, k ap atake minis. Epi w gon kowona k ap fè raj nan peyi a. Sa k pa pase? An, yo p ap okipe w? An, yo p ap mete w sou titèl? Yo p ap okipe w? Anben, madanm, mesye, fò je nou kale wi la a. Paske w se yon menas. A wi. Alò, gon bagay ou sot di talè a, anvan n tounen la, Louko, Ezayi se yon polisye. E, men, avan tou, li se yon jounalis. Sa pa vle di, li, alò, li gen enfòmasyon yo, men sa pa vle di li pami nèg yo. Non, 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 sa, Vwala. Li gen enfòmasyon paske se yon jounalis, men sa pa vle di li anndan nèg yo, sa pa vle di li pami polisye yo. Paske chak polisye yo gen antre pwomosyon, gen gwoup yo fè antre yo. Ou konprann? Mentnan, swa pou kesyon enstabilite w ap pale la, tout sa n ap viv la atè a montre ke si yo poko, pa egzanp, debake la di, bon, etan done ke w ap, ou se yon menas, Se yon kesyon de tan. Paske non sèlman jesyon maladi an l ap mal fèt, men tou, politikman ou te deja enstab e sa k ap pase la, malgre, pa bliye, tout mouvman sa yo, mouvman pwofesè, mouvman enfimyè, mouvman polisye, se okazyon n ap bay pou gen plis moun ki gen maladi a wi. Nòmalman, men se klè, sa l ye. Se okazyon, pa bliye, pa bliye Ayisyen te kanpe depi lè maladi a nan peyi an, yo kanpe Louko. Ou konn depi ki lè yo kòmanse sòti? Depi arestasyon nan wi. Tande non, depi lè sa a. Depi lè arete w lan yo vin wè ke se kòm ta di w se yon vàn ke otorite yo yo ouvè pou moun kontinye manifeste, pou moun pran lari malgre. Mezi ke yo pran pou yo di w pou plizyè moun pa rete yon sèl kote. Moun k ap sot tonbe ki mouri la yo, ou konn depi kilè yo enfekte? Konprann byen wi. Pa bliye ke gen yon tan denkibasyon. Paske ou gen dwa enfekte la jodi a la. E moun sa yo ki sot mouri, ki sot tonbe yo mouri la, fanmi yo, yo an karantèn? Èske moun sa yo jodi a yo sou tretman prevantif? Non! Sa di, madam, mesye, e mete a tout sa n ap di la, pou ta vin pran siklòn. Pou ta vin pran yon inondasyon, yon tanpèt. Di m non. Men gon kote k ap rive blan k ap di w, ekoute Ayisyen, e, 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 ou pa kapab non. Ou pa ka jere tèt ou, ou pa kapab, ou pa kapab. Ban nou jere pou ou. Mwen menm m gen enpresyon ke Jovenel Moïse gen bagay li konnen, petèt li gen dwa pa vle pale. Paske a chak fwa ke m rive nan sitiyasyon sa a, m toujou ap sonje pawòl prezidan ki di w ke li se dènye prezidan tranzisyon. E gen de moun la nan prediksyon yo, nan sa ap gade sou peyi a sou le plan espirityèl, yo di ke Jovenel Moïse ka dènye prezidan Ayiti. Mwen menm, m ap panse a tout bagay sa yo. Donk pou ta vin jwenn yon siklòn, pou ta pran yon siklòn, yon inondasyon, nan moman kote ke 509 nan batay avèk gouvènman an, moun ap mouri pa bal. Epi pou kowonaviris, pou jan nou ye la, madam, mesye, mwen di n sa ankò, si nou pa mete mask, si nou pa bwè te, si nou pa bwè, si nou pa, si nou pa, si nou pa fè medikaman avèk, si nou pa genyen, si nou pa itilize medsin fèy, medsin natirèl, si se pa medikaman fèy nou genyen, m ap ban nou manti, madam, mesye, chaje moun ki pral mouri la. E direktè sante piblik Donk sa vle di ke Grandans lan ou gen la. A wi. Donk sa vle di kisa madam mesye? Sa vle di ke kesyon okipasyon, tous les chemins mènent à Rome, nan moman n ap pale la, piga nou ekate l. Paske li ka rive, rive nou rive nan yon sitiyasyon kote ke nou trè afebli, nou pa ka kenbe, epi yo di w, ekoute mesye, retire kò w la. Donk il fo ke nou pran bagay la an chaj, paske y a pa ke Ayiti sèlman nan la rejyon, gen Dominikani ki akote a, epi gen lòt peyi ki pratikman nan rejyon an. Antouka, a bon antandè sali, m espere ke nou menm, nou pral kontinye fè refleksyon lakay nou, oke, sou sa n ap pale la pratikman donk maten an. Oke. N ap tounen, Jeremi avèk Amaline. Amaline! Louko Désir, yon lòt fwa n ap salye ou. E jan nou te anonse w lan, nou gen direktè sante piblik lan, ki se doktè Angelo, ki pral fè yon ti pale avèk ou. Trè byen. Wi, wi. Direktè, kòman nou ye? Wi. Oh, wi, alo? Wi, direktè, kòman nou ye? Alo? Wi, direktè, kòman nou ye? Alo, nou la, n ape gade. Trè byen. Kijan ou resevwa mouvman pwofesè yo maten an? Donk, ankò yon fwa, donk, nan Jeremi, e ki pran an otaj direksyon depatmantal, donk, edikasyon nan depatman an. Oh, ok. Mwen menm se, ou konnen mwen menm se direktè sante piblik mwen ye. Sante piblik, wi. Ah, ok, ok, m te mal tande. Eskize mwen, eskize mwen. Sante piblik. Alò, kòm, kowona. Kòm Mama Aline te entèvni talè a sou kesyon, donk, pwofesè yo, alò, m panse se direktè, direksyon depatmantal, donk, edikasyon. Ok, vwala. E m byen kontan, donk, avèk ou maten an, ke w avèk nou maten an. La sitiyasyon a Jeremi, kòman sa ye jiskaprezan? Alo, alo. Wi, la sitiyasyon a Jeremi, sou kesyon kowonaviris la, kòman n ap jere sa Jeremi? Bon, kòman m ta di sa, kòman n ap jere sa, lè m di n ap jere sa, m fèk sot pale sa avèk Amaline, se pa jesyon, se pa yon jesyon sante piblik sèlman, se yon jesyon tout sektè. Ou konnen o nivo de la Grandans, nou reyaktive selil doperasyon dijans la, ki se KOUD la, ok? Donk, atravè KOUD la, nou reyini avèk tout sektè yo, avèk tout otorite yo, chak madi, madi e pafwa mèkredi pou nou travay, pou nou ka bay repons la. Donk kounye a mentnan, sa vle di ke se yon bagay ke nou tout ap fè ansanm. N ap chache resous yo, resous ke Leta pa genyen, e si gen moun ki sitwayen, la patisipasyon sitwayèn nan sa n ap fè a, donk se sa k fè nou fè sa atravè KOUD la. Kounye a mentnan, o nivo de la Grandans, kounye a, kòm ou konnen ke nou gen, nou anrejistre ka pozitif, nou toujou kontinye fè rechèch, sètadi gen plizyè prelèvman ki fèt e ki ale nan laboratwa nasyonal, e prelèvman sa yo ki fèt ki ale nan laboratwa nasyonal la yo, yo ap tann rezilta. Sètadi n ap fè yon rechèch aktiv de ka pou ke yo pa di ke Grandans pa gen kapasite tou senpleman li pa fè prelèvman. Ok? Donk, kounye a la, pi gwo pwoblèm li genyen, se rive jere sa yo rele miz an karantèn yo. Paske jere miz an karantèn yo mande efektivman pou nou gen de batiman ki disponib pou sa, ok? E jiskaprezan, nou poko janm jwenn patisipasyon sitwayèn nan ka sa. Paske gen anpil otèl ki fèmen, pa gen pèsonn moun ki ofri yon otèl pou nou fè yon bagay konsa. Sètadi, nou genyen sèlman 6 batiman piblik, 6 batiman piblik pou tout depatman an, e se 6 batiman sa yo ke nou ap reflechi sou yo pou wè ki jan nou ka fè karantèn ladan yo. Donk, alòske nou konnen ke gen de lòt batiman ki tou ekipe, ki se dè zotèl, ke nou te kapab itilize. Bon, sa, li menm, gen de kote li fèt, li fèt Pòtoprens, men o nivo de la Grandans, nou poko gen sa. E m lanse yon apèl la, nan moman k ap vin la yo, kote ka yo ap ogmante, n ap apwoche vè pik la, li ta enpòtan pou ke dè sitwayen fè sakrifis sa yo tou. Paske otèl yo byen, byen, byen prepare pou sa. Ok? Paske otèl yo pa ka fonksyone kounye a.